Yo, baz la m te byen bezwen w la, wi, men. Ah, monchè, men, sa gen, men. Yo, pandan se tan sa, papa, gen kèk konsèy m bezwen nan men w la, wi, men. Yo, men, sa w konnen k pase la, men. Men, yo, m al nan travay la, bòs la pa janm di m anyen non, men. Yo, men, pou m fè yon 5 goud, men, e lè bòs la pa la, men, pou m vann yon ti boulo la, men, depi maten m ap soufri la, baz. Ban m kèk konsèy de sa non, men. Ban m di w, men. Travay la bon, se vre, men, men w ap travay, men, w al travay, se pou viv, men. Paske m panse nan lavi sa, èvè jan, depi w ap travay fò w ka manje, men. Ou pa ka ap travay epi pou e wòch w ap tire nan afè moun, men. Ah, monchè, men. Kijan bòs la jere w, men? Pale yon fason, men, pou bòs la jere w, men. Ah, monchè, men, e sèl lè bòs la pa la, men, pou m fonksyone, men, m pa ka fonksyone san anyen la, men. Ebyen, yon nèg konsa vo mye ou pa ka anba l, men, paske depi w ap travay fò w ka manje. Menm ke apranti w ye, se vre. Ah, men, sa bon. So, konsèy la bon tou, men, m gen ap kite bòs la nan garaj la pou kont li, men. Ah, men, ou chache yon kote, men. Zoe, patnè mwen, men, fò w fè yon bagay mwen, papa. Fè yon bagay mwen, men. Ebyen, men, pa gen pwoblèm, men, m ka toujou fè yon bagay pou ou, men, nan game m ye a, men, m ap mete w nan do, men. Paske nou menm nou pa fè game de bagay ki gen lajan de papa, m ladann wi, men. Ladann frè. Men pa chalè non, Zo. Men, n ap tou fè l, pa gen bagay. E dèfi pa gen bagay jwèt non frè, e met kran men. Met kran n ap bwase lari an men. Epi pou nou, e n ap soti nou p ap antre san anyen. Fò n antre ak yon bagay nan men nou men. Paske. Men depi e bagay lajan li ye men, n ap tou fè l wi baz. Pa gen danje non. An byen tou ann al bwase non. Epi bagay sa yo, rad sa yo m p ap pran ankò non. Ah monchè, oh. Aksepte sèlman ou tou mafya. E ou tou mafya e pou lari ou tou ye. Pa gen bagay gen bebe k pral fèt. Mafya, mafya nèt. Se di ou wè moun nan la, ayen pa gen anyen nan pòch nou, se sa n ap fè pou n viv men. E moun nan wè moun nan la, nou nèke bwase moun nan pou nou gen bagay nan men nou. E anfèt konsa tou zam nan fò m achte zam. Oh zam. Fò m achte zam. E zam nan ki ba priyorite men e zam nan n bezwen plis pou n ka frape men. Alèz pa gen tout kote ou ka san zam nan w mande moun nan bagay la, ou pral nan kekekeke. E ou wè w gen zam nan la moun ap met tranble pou pran bagay la nan men w. Yo baz, depi n gen zam nan la papa nou p ap nan paspouki non frè. Epi ou menm ou t ap pase mizè nan mekanisyen p ap ba w, e ou k fè ti jèn yo sa yo. Ou anba yo, yo p ap ba w bagay pou viv. Ah monchè men e sa k fè yo pral lage nou nan kenbe zam kounya men. Yeah, e sa pou n fè men la, e konsa pou n chèche mwayen pou n viv wi zanmi. Yeah. Hey yo, piti. Malo. Yo, sa gen menm men. Kote w la menm? Yo, baz. Sa w gen sou w la menm? Tape misye. Yo, baz sa papa. Tape misye. Ban mwen papa. Mesye nan zòn nan la, pede ap bay moun traka nan zòn nan. Ba li, ba li, ba li, ba li, ba li. Kòm fann tèt nou. Jamè chache travay pou fè. Mwen nan, mwen nan ou te nan gaz, Maxima byen pwòp. W ap fè kaka menm. Mesye met ajenou. Ajenou! Mesye, mesye, sa m ta. Ok mesye, eske apati de jodi a n ap chache travay pou n fè mesye? Afè foure moun nan, nou tou bliye sa. Mesye, epi m kwaze nou, m ap fann tèt nou wi. Wi chèf la. Wi chèf la. Mesye, eske n ap pwomèt mwen nou p ap fè tenten sa nan zòn nan? Ou menm m poze w youn. Mesye, nèg nou peye lè timoun yo pral achte, nou peye kenbe yo, n ap pran kòb nan. Ou menm nan site w a bay sa. Yo retire men w, retire men w. Yo di men yo k ap bay plis pwoblèm nan zòn nan. Men anpi tou mesye kouri, pa janm fè tenten sa ankò. Chache bagay pou n fè. Ok, ou menm nan.